Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you're watching Big M TV. Tande, mwen pote yon lòt videyo kote ke nou pral pale de yon djaz ki te lage albòm ni, ke nou wè m pat gen chans pou m te pale, pou m te di anyen, so m te jis kite sa mache. Lè m vin pale pou sa m ap di pa gen rapò avèk lòt moun. Bon, ann ale! E anvan w al pi lwen nan videyo a, si w poko abòne, abòne a chanèl la, pataje videyo yo. Tande, sa m pral pale de nan videyo sa la, se, nou pral pale de Zafèm. Zafèm ki lage albòm ni, tout moun konnen, k ap byen pase, ki fè yon bèl, bèl, bèl pakou. Albòm nan move, tout sa nèg yo fè bon sou albòm nan. Men, tande, e sa m vle di pa la, nan albòm nan, kisa m pral pale de mwen menm, paske tout moun konn albòm nan bon deja, e mizik yo bon, tout aranjman, tout bagay nèt bon nan albòm nan. Men mwen menm sa m pral pale de, m pral pale kijan albòm nan fè wout li, kisa albòm nan fè, kisa l pote, kijan moun yo wè l, kijan moun yo konsevwa albòm nan. Bon, e anvan m al pi lwen, nan paj Zafèm nan YouTube, albòm nan, tout albòm nan nèt ki gen 1 minit 28, 1 inèdtan 28 minit kèlke segond, albòm nan gen 1.3 million view, 1.3 milyon view. Sa vle di se pou moutre w kijan moun yo tande tout mizik ki sou albòm nan. Then m pral pi lwen, mizik ki pi popilè sou albòm nan se Le Plein. E mizik kote yo nou konn mizik sa deja. Oh gen lanmou se vre dadadadada. Mizik sa se youn nan mizik ki gen plis view nan albòm nan. Dezyèm mizik k ap mache nan albòm nan ki se Dlo Dous. Nou tout konnen nou pral kraze kay la, mete kay la tèt anba. Youn mizik sa se youn nan mizik ki gen ki se dezyèm mizik k ap byen mache sou albòm nan. Twazyèm mizik ki mache sou albòm nan se Nikita. Ou pa ta panse sa? Ou pa ta believe that? Se Nikita ki fè koze sou albòm nan. E mwen menm pou byen di w, mizik ke m pi renmen, e youn nan mizik ke m renmen anpil, Nikita. Mizik li an anglè, li gen ti bagay bagay li ladan l, you know what I'm saying, like, Nikita. So, m renmen mizik sa anpil. Epi kisa ankò? Albòm nèg yo ap byen mache, tout kote, tout bagay, radyo, televizyon, tout kote nèt, Zafèm k ap fè koze. E Zafèm gen pou l al jwe Sendomeng, 13 out, m kwè. Nou ka wè m Sendomeng, nou ka wè m nan bal sa, m pa konnen non mwen. E yo gen pou yo jwe New York la, bagay, so. Men, afè bagay e Sendomeng sa la, anpil dyaspora ap desann, e m se youn ladan yo. Ou konprann sa m di nou an? So, tande, tankou jan m te vle di an la, se sa m te vle di de albòm nan, kijan albòm nan ap fè wout li sou YouTube, and san konte lòt platfòm yo m pa menm itilize. M itilize YouTube lan se paske m konnen pifò Ayisyen nou tout se la nou ye, se nan YouTube la nou tcheke anpil bagay. So, pou byen di w la a, y ap byen pase. Albòm nan rèd, y ap byen pase. So, mèsi si w renmen videyo sa ba l yon like, si w pa renmen l tou, ban m yon like e pataje, fè l mache. M te la, m pa la ankò, n ap wè nan yon lòt videyo. Kri! Pow!